Oh, gad kòman on direktè soumoun, on gwo valpa konsa pa ka gen respè pou figi moun? Oh oh. Ou gen respè pou moun konsa epi w sou de ti gri. Fout, e pa atè pato de pato ye la. Abe m ap ale kite w tande, w ap mache sou de ti gri, ou soumoun twòp. Ou wè jan w wè longè pye m nan la, li pi rapid ke machin nan. On lè gaz ou ap fini, gaz pa m nan p ap fini. Ann ale, n ap wè. Anben oke tande m ale. Mache sou gri fò w rive kote w ap rive a. Kounye a m ale tande. Men m gentan ale, m kite towo a dèyè a. Ou gen pou wè gri fè y byen, ap byen byen la. Ayay, ala kòman moun k ap mache atè, kòman yo fè viv? Men m sou machin nan la, m gentan santi m dous la. Enbesil! A, m pa kyè, pyeton. Sa w vin fè sou wout mwen la, granm maten sa? Kote m soti menm m kwaze avè w? Sa w vin fè sou wout mwen la, granm maten sa? Kote w soti? Oh oh. Oh oh madanm, sa m fè w ki fè granm maten sa w ap detaye sou mwen konsa? Oh oh. Ban m esplike w sa k genyen sè m. Talè m sot kwaze avèk mesye a, direktè a. M di, li vin esplike m sa k gen nan lekòl la. Ou konnen li te Miami, bay sa, li vin esplike m sa k gen nan lekòl la. Li pou bay machin nan, mwen gon machin wouj, l ap woule sou li. Kounye a m di li ban m yon ti woulib, paske li vin fè m pale, m di li ban m yon ti woulib. O la m mete m sou woul la. Ki derespektan sa? Valpa sa, tan l soumoun. Ki derespektan sa? Ah se vre, tèlman direktè sa soumoun wi, ki fè sa fè granm maten sa gentan ap detaye sou mwen konsa, tèlman li soumoun wi. Wi sè m, ebyen ann ale pou n al lekòl non. M gentan byen nève la, menm leson yo m ka bliye menm. Ah a pa sou mache vit, sa fè ou gentan ap detaye sou mwen konsa, a pa sou mache vit, ann mache pou n al lekòl non pitit. Mache vit, pa pale ankò, ann mache vit. Bonjou madam nan, kòman w ye, ou byen? Jodi a m vin kote w la pou nou ka pale yon bèl de sou koze piknik. Piknik sa l ap fèt tankou nan pisin, nou prale nan pisin avèk elèv yo pou n al pran plezi. Fòde n al nan pisin avèk elèv yo pou n al pran plezi. M vin kote w la pou m mande w èske w ap dakò fòde n al nan pisin ak elèv yo pou n al pran plezi. Dakò madam nan? Enben oke, dirèk, mwen konprann tout bagay an byen. Donk fò nou ta fè yon ti pisin pou timoun yo seryezman paske tout timoun ap mande yon ti plezi, yo ret la sèlman etidye kraze tèt. M byen kontan sa ou fè ti pisin nan, l ap bon pou timoun yo anpil dirèk. Ou pa konn sa w fè pou timoun yo. Donk nan lekòl fò gen pisin, fò gen jounen de koulè, fò gen pwogram pou timoun yo amize yo an byen. Oke dirèk, m te bezwen mande yon bagay, ki bagay li ye? Se ke èske gen pisin nan lanmè? M poko konprann non, èske gen pisin nan lanmè dirèk? Se sa m ta anvi mande w, èske gen pisin nan lanmè?